Mezanmi, France Football lage laprès nan tèt chaje, France Football lage laprès nan kouri, France Football lage tout fanatik football, fanatik Vini, fanatik Rodri e Bellingham nan tèt chaje. France Football ki fè sòti, ebyen, ki fè sòti 2 gran kritè, ebyen, pou Ballon d'Or 2023, 2024 la. M ap envite w pran yon ti tan pou abòne, pou like, pou kòmante, pou pataje, paske enfòmasyon sa a li chokan, enfòmasyon sa a li fè kè anpil moun sote, li fè kè anpil fanatik foutbòl li menm li sote. An nou antre nan enfòmasyon aprè ke w fin abòne. France Football ki fè konnen, ebyen, pou Ballon d'Or 2023, 2024 la, nan inovasyon ki genyen nan kesyon kritè pou Ballon d'Or a, ebyen France Football fè konnen yonn nan premye kritè ki enpòtan pou Ballon d'Or a, se yonn nan sa nou te kapab rele pèfòmans endividyèl. Mezanmi tande byen sa m ap di la a. France Football fè konnen se pèfòmans endividyèl ki se premye kritè ki enpòtan pou Balon dò a. Si n sonje sa se pa t yonn nan kritè ki te genyen sou Messi ansanm avèk Cristiano nan epòk yo t ap ramase balon dò. Ebyen France Football fè konnen se premye kritè ki genyen aktyèlman la pou yon jwè pran yon balon dò. Nou gade depi nan premye kritè a ki se pèfòmans endividyèl. Vinicius bat Bellingham, Vinicius bat Rodri. Ò ki moun ki dèyè Vini se Rodri. Mentnan si Vini gentan bat Rodri, sa vle di Rodri pa ka dèyè l. E si se Rodri ki dèyè l, se ke Rodri pa ka balon dò. Ann gade dezyèm kritè. Dezyèm kritè a se fair play. Vinicius dènye moman sa yo, li egzajere nan kesyon fair play la. Vini montre a klè ke li son jeni nan kesyon foutbòl la. Si nap gade jès li te fè fas Real Betis la, se yon bagay ekstraòdinè. Kidonk, nan kesyon pèfòmans endividyèl, Vinicius gentan bat Rodri. Ò se Rodri ki dèyè l. Si l bat Rodri, sè ke Rodri pa ka balon dò. Ebyen, ò se Rodri ki dèyè l. Si se Rodri ki dèyè l, sè ke Vini balon dò. M pa konn si nou konprann analiz pa m nan. Petèt gen moun ki ka panse se voye moute. Men se analiz ke n ap fè. Ou menm ou gen pou devwa pou di sa w panse nan kòmantè la. Vwala. Mentnan, si m pral gade an tèm de sa jwè yo pran ansanm avèk ekip yo pandan sezon 2023, 2024 la, ou pral gade pèfòmans jwè yo nan match enpòtan ansanm avèk klèb yo ak seleksyon yo, natirèlman Vini bat Rodri pi rèd. Paske depi nan uityèm de final fas a RB Lapsich, Vinicius ap pote Real Madrid jiskaske Real chanpyon. E nan faz ki enpòtan yo, Vini patisipe nan mete Real deyò grandman. Èske n sezi sa m ap di la? Donk, la a li bat Rodri. Ki kote Rodri ta pral bat li se nan koup dEwop la. Men pa bliye ke redaktè an chèf Balon dò a France Football, aprè Vini te fin elimine nan Koup Amerika, redaktè an chèf la te fè sòti yon nòt. Li te di li wè y ap inyore sa, Vinicius te gentan travay pou Balon dò 2023, 2024 la deja. Donk medam mesye abòne, pataje, pa janm bliye sa nou se Radio Télé Fantastique, n ap retounen ak rès enfòmasyon yo.